Ann aplodi Sentespri Bondye ankò yon fwa. Alelouya, alelouya. Ann nou fèmen zye pou 2 moman. Fèmen zye pou yon ti tan. Fèmen zye pou bagay k ap pase, ou pa kapab wè. Se yon lespri k ap kominike avè w. Alelouya. Ann di ansanm, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Di ansanm, alelouya. Alelouya. Di ansanm, alelouya. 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 Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Mon âme bénit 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 l'Éternel. Alléluia. Mon âme bénit l'Éternel. Gloire à Jésus. Amen. Mwen kontan maten an pou m salye chacun de nous maten an ki la. Se yon plezi pou mwen avèk nou. Yon fason ankò ke Dye privilejye mwen de gras pou m kapab la avèk nou. Fò souvan, mwen kapab ap fè efò de ma part, men kèkfwa l parèt difisil. Amèn. Men sa ki bèl la, lè ke se Dye ki fè l, li rann li fasil pou mwen. Mwen kontan aswè a, ce matin, pou m kapab salye notre cher pasteur, pou m salye tou medam nan ki la avèk nou, m kontan pou m salye yo. M salye tout lidè yo, les musiciens, yon salitasyon espesyal pou nou. Nou konnen nou anndan, mesye. Amèn. Nou konnen nou anndan. M kontan pou m salye worship team nan ki la maten an, se yon plezi. E à vous tous ki la, se yon plezi pou m salye nou maten an, nan fason de la part de Dieu pou m di nou, nou byen kote nou ye a. Amen. Nou byen kote nou ye a paske nou la, gen chanjman k ap fèt. Nou byen kote nou ye a paske an depi de tout bagay, Dye fè gras a nou menm. Dye fè gras a nou menm. Maten an mwen vle ale kout. Pou m kapab fè lè a rive pi fasil. M pa konn si sa mwen e sa. Donk, men kanmenm, n ap jere de tout fason pou n kapab fè le mye ke nou menm selon lòd di Senyè. Amèn. An nou kanpe avè m fè yon kout lekti nan Egzòd. Egzòd chapit 14. M ap li pou ou de vèsè a la glwa de Dye. Egzòd 14, le vèsè 13 a 14. Gloire à Jésus. Egzòd 14, vèsè 13 a 14. An pasan, m ap di a tout moun ki la, ki poko abòne avèk chanèl Evangeliste Couton nan, ka abòne avè l sou YouTube, w ap jwenn tout sèvis isi yo, toujou sou yo, ki ap trè bon pou nanm nou, pou mwen pou n kapab tande mesaj, tande levanjil ladan l. Amèn. Egzòd 14, vèsè 13 a 14. Moïse répondit au peuple, Ne craignez rien, restez en place. Et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez silence. N ap di le verset 14 yon fwa de plis. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez silence. Se li menm pèp ou a, wi. Pa gen anyen ki difisil pou ou. Mèsi, nou kapab chita. Glwa a Jezi. Alelouya. Alelouya. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Maten an, mwen vle pataje avèk ou an kèlke minit pou m kapab voye w ale, ki p ap twò long, e avèk yon bagay ki kapab bon pou chaken de nou. Nou konnen isi, souvan gen difikilte avèk tout bagay, men lè Bondye li menm l ap fè afè pa li, li fè l yon fason ki ankò bon e byen pou tout bagay ale nan fason ke li menm li deziye pou sa mache. Amèn. Maten an, depi de tèks sa mwen li pou ou a, mwen vle ba ou yon sijè maten an, kapab ede chaken de nou pou m di ou, ou pa bezwen panike yo, Bondye gen kontwòl dosye yo. Amèn. Men nou maten an, ou pa bezwen panike w, Bondye gen kontwòl dosye yo. Alelouya. Le mo panik toujou mache avèk yon bagay pou m santi gon tranbleman, gon doulè, gon kè sote, gon sezisman. Men m vin di w maten an, ou pa bezwen panike w, Bondye gen kontwòl dosye yo. Amèn. E piske m di Bondye gen kontwòl dosye yo, sa pouse m esplike w, m di w legliz ap mache nan yon chanjman maten an. Amèn. M pa konnen kòman w santi lavi w ye, men m vin di w legliz ap mache nan yon chanjman. Alelouya, glwa. Legliz ap mache nan yon chanjman pou lavi pa w. Chanjman sa se yon chanjman ki mwen menm ap jwenn avè l. Chanjman sa ke m ap pale maten se yon chanjman ke w ka jwenn avè l tou. Chanjman sa ke m vle pale w maten se yon chanjman ke legliz bezwen e legliz an wout pou l jwenn a chanjman sa. M pa konn kòman lavi w ye, men di kanta pou mwen menm, fò m jwenn chanjman sa maten. Kanta pou mwen menm maten an, m vle di w, fòk ou jwenn chanjman sa. Yon chanjman m ap pale la, se yon okazyon de rèv ki kapab vin yon reyalite. Amèn. Se yon okazyon de rèv k ap vini yon reyalite. Yon reyalite, yon pwomès k ap vin yon pozisyon pou ou maten an. Alelouya. Pandan lènmi an ap fè plan sou do w, pandan lènmi an ap pase pale de ou menm, men m vin di w maten an, n ap mache pou yon chanjman. Alelouya. Yo kapab pa dakò avè w, yo kapab mal konprann ou, men legliz m vin di w maten an, n ap mache pou yon chanjman par la puissance de Dieu. Se sa m kapab kontinye, m kapab di maten an, se sa ki fè si w pa panike, Bondye ap gen kontwòl tout bagay. Alelouya. Depi w pa panike nan lavi w, Bondye ap gen kontwòl ou. Men fò souvan mwen avèk ou, nou panike rapid. Alelouya. E lè w panike rapid konsa, ou bloke delivrans ou. Lè w panike rapid konsa, ou santi ke se ou k ap fè bagay yo. Lè w panike rapid konsa, ou montre ke se ou menm ki avanse avèk tout bagay nan lòt dimansyon. Men min nou atè a, pa panike, paske Bondye gen kontwòl tout bagay. Nan yon di yon moun sa pa kontwòl atè a. Di pa panike, Bondye gen kontwòl bagay la. Pa panike, Bondye gen kontwòl dosye a. Pa enkyete, Bondye gen kontwòl tout bagay. Pandan y ap pale, men Bondye li menm li gen kontwòl. Alelouya. Yes, Lord. Gon bagay ki kapab esplike, ki kapab byen konprann sa m vle di a. Bondye pral ouvè de pòt pou ou. Amèn. Bondye pral ouvè pòt la. Gen pòt ki fèmen nan lavi w, min nou maten an. Bondye pral louvri l pou ou. E sa k pase de pòt la, nan pòt sa a, gon bagay ki ladan l, ki se yon gras ki chita dèyè l. Alelouya. Lè pòt la louvri, se yon gras m ap antre ladan l. Men nou maten an, w ap antre nan gras ou a maten. Alelouya, glwa. W ap antre nan gras ou maten an, paske se Bondye k ap fè l. Alelouya, glwa. W ap antre nan gras ou maten an, paske se Bondye k ap fè l, e pa lòt moun k ap fè l pou ou. E sa m pral konprann sa. Ou jwenn gras maten an, an rezon de pozisyon w kenbe lakay Bondye. Alelouya. W ap jwenn gras maten an, an rezon de jan w pozisyone w maten an. M pa bezwen konnen sa yo di de ou, m pa bezwen konnen kijan yo konprann ou, men gen gras kote m ye. Alelouya. M pa konn pou lòt moun, men mwen menm, mwen menm, menm Orton, kote m ye a gen gras ladan l. Alelouya. Nan chèz pa m nan gen gras ladan l. Piske gen gras nan chèz mwen an, nan ling mwen an gen gras tou. Tout moun ki bò kote m ap jwenn nan gras. Alelouya. M ap pale a yon moun maten an. Nan plas ou ye a, gen gras ladan l. Si gen gras ladan l, gen gras nan ling nan. Alelouya. Si gen gras nan ling nan, gen gras nan mezon an. Donk, jodi maten ou di, m pa bezwen kyè de sa moun ap di, men kanta pou mwen menm, kote m ye a gen gras. Amen. Alelouya. Gen gras ladan l. Gen gras ladan l maten an pou mwen. M pa konnen kisa w kapab konprann de sa. E fò m al pale nan Ebre chapitre 12, vèsè 13, de vèsè 25 an. L ap di ke la grâce soit avec vous, vous tous. Sa vle di ke lè m di ke la grâce avec vous tous sa, li pa fè eksepsyon de tout moun, de pèsonn. Ke tout moun ki anndan kay Bondye, alelouya, yo resevwa gras, bon. Gras Bondye. Degaj ou la di mwen fòm jwenn gras pam nan alelouya. Fòm jwenn gras pam nan. Frape estomak ou non. Di fòm jwenn gras pam nan mwen menm. Lakay Bondye kote m ye a, piske gen gras la, fòm jwenn gras pam nan. Yo pale mal se vre, men map jwenn gras pam nan. Yo elimine m se vre, men mwen menm map jwenn gras pam nan. On gras ki sere. Men pou chak moun ki resevwa, se pou gras Bondye jwenn ou maten an. Alelouya. M pa konnen kòman w konprann gras sa, men gras Bondye li la. Yo ka di sa yo vle, yo ka panse jan yo vle. Sèl sa m konnen kote m ye a gen gras. M pa konnen e pou ou menm lè w panike kòman sa kapab mache. Alelouya. Men m pa panike paske alelouya. Alelouya. M pa panike. Gon moun ki an kontwòl. Alelouya. Nou di mèsi Senyè. E m pa panike. Gon moun ki an kontwòl tout bagay. Nan tout bagay. Nou ka konn difisil pou n konprann sa m di a. Men yon manman ki la avèk yon papa ap konprann sa m di a. Pandan ou menm nan kay la w ap panse a bil gen pou peye, ou wè ti bil vole ap vole anndan kay la. Alelouya. Èske nou konprann sa m di a? Pandan w ap panse avèk doulè a, mwa kay la pral rive, bil kouran pral vini, bil dlo pral vini, men yo menm y ap pran, y ap paske yo pa panike. Yo pa panike m ap pale avè w maten an. Ou gon papa k ap veye sou w tande. Ou gon manman k ap veye sou ou. Son nom est Jésus. Ou pa bezwen panike, degaje w, avanse pou le chanjman. Pèp la ap avanse la, ap avanse pou yon chanjman. Pèp la an vwayaj, l ap mache pou yon chanjman. Men gen moman k ap rive nan moman an, gen bagay difisil k ap vin sou chemen an. Men m vin esplike w maten an, pa enkyete w. Avanse pou chanjman paske w gon papa kap veye sou kap veye sou. Pèp Bondye a ap mache la pou yon chanjman. Atè a wap mache pou yon chanjman wi. Gon chanjman kap mache nan lavi w. Sa fè m pral di w atè depi Bondye chanje lavi w. Gon tout gon bagay kap chanje anndan mezon an amen sa vle di depi Bondye piske m jwenn gras nan men Bondye Bondye ap chanje lavi m depi Bondye chanje lavi m mezon m ap chanje ayayayayayay depi Bondye chanje m lap chanje mezon m depi Bondye beni m lap beni mezon m depi Bondye beni m lap beni fanmi m depi Bondye beni m lap beni legliz mwen paske m beni ou pa vle pale men kanta mwen menm map beni kanmenm. Ou nan liy lan, nan liy lan w ap avanse pou yon delivrans. M vle fè kout a mesaj mwen pou kapab voye w ale. Nan liy pou delivrans, pèp la ap avanse nan liy, nan liy pou delivrans. Amèn. E liy delivrans sa a, se yon liy k ap esplike anpil bagay. E sa fè m pral di maten an, liy Liv Egzòd la, lè w ap swiv li, se yon liv, se yon pèp k ap mache, k ap tann yon delivrans. Amèn. Se yon pèp k ap mache, k ap tann yon bagay ki pou chanje yo menm. Se yon gwoup de moun k ap tann yon chanjman. Poukisa de chanjman? Paske kote yo ye a, bagay la chanje nan men yo. Yo pa kapab rete la ankò. Fòk yo deplase pou yo avanse. Ayayay, m santi m ap kouri a mesaj mwen vit la paske lè a anmèdan la hein. Min nou maten an, pa okipe w paske gen yon chanjman k ap vini la. Sa fè maten an m pral konprann m pral di byen ke piske gen yon chanjman k ap fèt la, ou menm donk w ap konprann chanjman sa. Men ènmi an pa vle w soti nan eta w ye a pou w jwenn chanjman w lan. Se lè a konprann sa m di a. M t ap pale de pèp la nan kote m te li pou talè a. Pèp la ap soti, pèp Bondye a, li vle kite Lejip, men pou l avanse pou chanjman an, paske l pral nan tè pwomiz la. Men pandan l sou chemen an, ledyab pa dakò chanjman an, gon bagay ki pral atake pou pèp la kapab bloke. M vin nou maten an, pa okipe w sou sa baka ap di de ou menm, pa okipe w sou sa dyab rasyal ap pale de ou menm, pa okipe w de benediksyon k ap pale a, benediksyon k ap vin sou ou menm nan. M vin nou maten an, w ap avanse pou yon chanjman. Dyab la sa ka pa vle w, se vre. Dyab la kont madanm nan ka pa vle w, se vre. Dyab la kont fanmi mari w ka pa vle w, se vre. Men nou maten an, w ap avanse pou yon chanjman. Tout sa yo kapab di, kite yo pale. Men kanta pou ou menm, w ap avanse pou yon chanjman. Pèp la travèse wout la. E yo vle avanse. Men le dyab pa vle avanse. Gon farawon k kanpe. Li di pèp sa pa prale. Alelouya. Li di pèp la pa fon pa. Men, ayayayay. Yes, gon farawon k kanpe ki di w pa p ou pa p avanse. M ap di nan non maten an, nan non de Jezi papa m nan, m ap di tonbe tout baka. Kanta pou nou Betani, fòk nou avanse kanmenm. Alelouya. Fòk nou avanse kanmenm. E nan kondisyon n ap avanse konsa, m pa jwenn konkonm, m pa jwenn zakanna, piske m ap avanse pou destine mwen. Alelouya, mèsi pawòl la, Bondye. M ap avanse pou destine m. M pa konn pou ou menm maten an, non, gade lavi w. Gade lavi w, di mwen menm, mwen menm, mwen menm, m ap avanse pou destine mwen. E piske m ap pou destine m, pa ka pa ka bloke m ankò. Pa ka bloke pitit mwen. Pa ka bloke mari mwen. Pa ka bloke madanm mwen, paske n ap avanse pou destine nou. Yeah. E konsa bagay la te ye la. E pèp la ap avanse pou yon destine, men gon lènmi ki bare yo, gon lènmi ki bare yo. M pa konnen kouman w santi w maten an, gon lènmi ki vle bare yo, men o non de Jezi, n ap avanse kanmenm. N ap avanse kanmenm. E nou pral jwenn bagay sa maten an, m vle avanse pi rapid. E anpil de nou menm nou konn sa byen. Le livre d'Exode li divize an 3 pati. Amèn. Nou konnen 3 pati le liv Egzòd la li divize. M ap fè vit la, m ka esplike kanmenm. M p ap gentan tout avè l, men kanmenm men 1 ou 2 kanmenm. N ap kapab wè ansanm. Premye bagay kapab esplike nan liv Egzòd la, se lesklavaj. Amèn. Pèp Bondye a twouve nan esklav, nan anba men pèp ejipsyen yo. Èske nou la avè m maten an? Nou di alelouya glwa! Fè m di alelouya glwa! Alelouya glwa! Gen twa pati, se lesklavaj, le depa, epi tou sa konsekrasyon. Epi nan twa pati sa yo, pèp la twouve l ladan yo se esklav nan peyi Ejip. Piske lè w an esklav, ou pa mèt tèt ou. Èske konprann sa m di a? Lè w se yon esklav, ou pa mèt tèt ou. Ou gon chèf sou tèt ou. Se sa l di w fè pou w fè. Sa m di w maten an, w ap avanse bon chanjman. Pa panike, paske Bondye an kontwòl bagay yo. Ebyen, piske esklav sa ap avanse, pèp Bondye a twouve l nan wout la. Yo twouve l nan wout la pou l debloke de esklavaj sa. Men Farawon li menm pa dakò pou pèp Bondye a avanse. Ayayay! Piske Farawon pa dakò pou pèp Bondye a avanse, ebyen Bondye li menm gon fason l fè bagay la. Alelouya! E pèp la an esklavaj. Ebyen pèp Farawon santi byen, piske pèp la vin si nonbre, yo prale, si yo ale, sa yo genyen nan peyi a, kiyès k ap okipe yo pou yo ankò? Paske pèp sa a, li gon travay li te konn fè. M ap pale a yon moun maten an, wi. Gon travay ou te konn fè, alelouya. Men ledyab vle kenbe w an otaj, paske lontan ou te konn pratike la mechanste, alelouya. Lontan ou te konn di, ou te konn pratike landiyèz la souvan, ou te konn ap pale moun mal. Ledyab pa vle w avanse vè destine w. M vin di w maten an nan le non de Jezi, kanta pou ou menm, fò w avanse nan destine w la, e pou kite vye bagay sa yo, pou avanse, jwenn gras Bondye sere pou ou. Alelouya. E piske pèp la ap avanse konsa, Bib pa m nan eksplike m ke yo kite esklavaj la, e pèp la ap soti avèk anba pouvwa Bondye. E piske pèp la ap avanse, ledyab pa vle pèp la jwenn sa l ap chèche a. M ap pale a yon moun maten an, wi. Gon bagay w ap chèche, ledyab pa vle w jwenn li. E sa fè l kreye obstak devan w konsa. Li mete difikilte sa sou chemen an pou w kapab panike. Men nou maten an, gade lavi w byen. Pa panike w! Paske Bondye ap soti avè w. Bondye ap soti avè w. Yes. Ay, yes. Bondye ap soti avè w. E nan Bib pa m nan eksplike m ke gon nonm ki te anndan nan espas esklavaj la, vin gon wa ki nome, wa sa pa konnen Jozèf. Alelouya. Èske nou konprann sa m di a? Wa sa pa konn Jozèf. E piske sa Jozèf li menm li te reprezante pèp Bondye a, se li menm ki te chèf pèp la, se te yon pwotektè li te ye pou pèp Izrayèl. Men Jozèf, li tonbe, pèp la santi l pèdi pwotektè yo a. Ayayay! Pèp la santi l pèdi pwotektè yo a. Pa gen moun ki ka defann yo ankò. Pa gen moun ki kapab pran koze a pou yo ankò. Pa bliye, lè w ap sonje istwa pèp Izrayèl nan peyi Ejip, e peti Jozèf la ki te la avan, te trase bagay sa, e pèp la pral vin miltipliye, pèp la pral vin peple, pral vin yon gran nonm k ap monte an abondans. E piske nonm sa ap grandi, kounye a pèp la pral leve lè Bondye gen pou soti avèk yo. Ebyen, Farawon li menm kanpe, li mare pèp la pou yo avanse menm jan baka vle bloke yo. Maten an, m di w, non de Jezi, n ap taye la. Yes! Konsa, pèp Bondye a vin ap avanse, men wa sa a li pa rekonèt Jozèf. Ou konprann? Paske Jozèf deja tonbe deja. Ye, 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 ye. Pèp la pa konprann bagay la non. Piske. Lespri Jozèf tonbe, e pèp la santi l nan yon doulè. M ap pale a yon moun maten ki santi l nan yon doulè, paske sè Jan ale, paske pastè Pyè ale, pastè Ti Jan ale, li santi l gen pwoblèm, alelouya. Men m vin di w maten an, si Bondye pa leve Jozèf, se paske l ap ranplase l pa yon lòt Jozèf, alelouya, glwa. Si Bondye pa leve Jozèf, se paske l ap ranplase l avèk yon lòt Jozèf. Pa okipe yon ti Pyè k ale tande, pa okipe yon ti Jan k ale tande, konfye w an Letènèl. E sa fè m te manke wi, nou te panse, piske Jozèf mouri, y ap peri anndan Ejip la, men min nou maten an, nan doulè yo p ap ret ladan l. Se vre, ou pa gen marenn la, se vre ou pa gen parenn, se vre ou pa gen papa, se vre ou pa gen manman, men w gon non ki rele Jezi. Pa okipe w pou Jozèf ap tonbe. Pa okipe w pou Jozèf sa k tonbe. Alelouya. Pa okipe w pou Jozèf sa k tonbe. E sa k pral mache la. E piske pèp la fin soti nan etap sa. E Bondye pral di lè pou soti, pou kite Ejip, pou ale nan destine w. E lè pou ale nan destine w, tande. E pandan pèp la prale nan destine a, e konsa bagay la ye wi. Gen moun anndan legliz la k konsa la wi, ki pa konprann verite k gen lakay Bondye, ki pa konprann verite k lakay Bondye lè w avanse, nenpòt ti bagay entimide yo pastè, ayayay, nenpòt ti bagay fè moun nan santi l dekontwole, nenpòt ti bagay fè moun nan santi l pèdi tout gras li. Min nou pa enkyete w! Sa k ap pase yo, Bondye an kontwòl de yo. E pou sa nou va vin nou maten an, se pou veye w avèk lènmi yo. Amèn. Se pou veye w avèk lènmi yo, paske lènmi an vle kontwole w tanzantan. Amèn. Lènmi an vle kontwole w de tanzantan. Alelouya, glwa, mèsi God. E m di w lènmi an vle kontwole w de tanzantan. Sa fè lontan w ap fonksyone ou menm ou pa mèt tèt ou deja. Ou se yon rès, ou la se moun k ap kontwole w, se moun k ap di w sa pou w fè. E ou soti nan esklavaj sa, ma sè. Ou menm mon frè m ap pale avè w maten an. Degaje w! Soti nan esklavaj sa. E sa pou l ap fè w santi yo rete anba. E Farawon k ap di yo agoch, agoch, adwat, adwat. Li lè pou soti nan esklavaj sa ke w ye a. Se yon lènmi k ap kontwole w, l ap di w sa pou w fè e sa pou w pa fè. Kon tripotay agoch, adwat, kon ale vini patou ayè. Men nou maten an, soti nan esklavaj sa. Li lè pou avanse pou destine yo maten an. An nou di ansanm mèsi Senyè. Seigneur. An di mèsi Senyè. Merci Seigneur. Yeah, yeah. M santi m genlè pou kò m la, m genlè pou kò m la. M genlè pou kò m la. E pou di mwen menm fò m soti anlè. Fò m soti kanmenm. Fò m soti kanmenm, ou konprann? Yo kapab pa konprann, men mwen menm fò m soti kanmenm. E souvan, e se de bagay ènmi an fè wi. Li vle kontwole w e li vle entimide w. Èske nou la avè m? Li vle kontwole w epi li ta mete w, li vle entimide w ak yon lòt ki vle fè w konnen ou p ap ka soti kote w ye a. Èske nou konprann sa m di a maten an? Nou konprann souvan ou jwenn moun konsa wi. Sa k pi pase gen defwa anndan mezon an, anndan lakay ou, kote w ap viv la, kote w ap dòmi leve a, kote w ap manje, ou jwenn moun k ap entimide w ki fè w konprann jan w panse ou pa sa, ou pa ka pase vre. Men min nou maten o non de Jezi, yo anatèma. Tout sa yo panse, sa pa ka rete konsa, paske Bondye pa nou an ap mache avè nou. Pa okipe de sa moun ap panse, pa okipe de sa moun ap di. Tout moun ki ka debloke a rele Jezi. Ayayay. Yo fè konprann ou p ap soti. Yo fè konprann ou p ap mache. E sa Farawon vin santi l vin di avèk pèp la. Li di gade, li rele nèg li yo, di pa okipe yo, wè yo deplase yo ale. Men pi devan la, nan raje sa a, rat sa a, nan forè a, yo p ap kapab ale non. Y ap pèdi anndan. Ou konprann? La a, se yon bagay k ap vini la wi. Fè moun yo konprann ke pa gen anyen k kapab soti ladan l. Men m vin maten an, ou kapab menm soti, men avèk Bondye m ap soti kanmenm. Ou ka fè tripotay sou mwen, se vre, men avèk Bondye m ap soti kanmenm. Ou lonje dwèt sou mwen, se vre, men avèk Bondye m ap soti kanmenm. Ou di m p ap pran diplòm nan, men avèk Bondye pa m nan, m ap pran kanmenm. Yes. Yes. Ou degaje pou soti nan enpas sa. Ou konprann? Paske kote w ye a, se pa anyen ou te fè pèsonn pou w la. Èske nou ka konprann sa m di a? Men di se pa anyen ou te fè pèsonn, men piske ou pa t fè pèsonn moun anyen, moun pa ka entimide w pou w ret la. Alelouya. Piske ou pa t fè pèsonn moun anyen, pa gen moun ki kapab kenbe w pou w rete la. Ayayay. Gen bagay ki ap pase nan lavi a, m kapab konprann, m ka di, men ke gen bagay ki fèt lakay mwen, m ka di, piske m pa t fè moun nan mal, M pa kapab resevwa mal sa. Èske nou ka konprann sa m vle di a? Gen fason y ap pale w, ou konprann yo kapab kenbe w pou w rete nan eta sa. Men m vini non, m p ap rete nan eta m ye a, paske m pa fè pèsòn moun anyen. M ap soti kanmenm. M pa konn pou ou menm lè w panse lavi w. Kisa w fè ki mal? E pèp la, konbyen peyi ann Ejip la? E pa anyen l te fè ki te mal. Okontrè, Jozèf te la, ki te yon moun k ap sèvi pou yo menm. Yon bagay de byen, Bondye te sèvi avè l pou fè pou lepèp. Se sa k fè m vini maten an. Papa Niko, tande Papa Niko. Papa Niko, amèn. Papa Niko, yeah. M pral, lè ap avanse, m pral voye w ale kounye a. E piske pèp la ap avanse konsa, gon bagay la ki pral pran, ki pral mache la, se pozisyon pèp la. Amèn. Pozisyon pèp la. Ki pozisyon w pran maten an? Alelouya, glwa. Ki pozisyon w pran nan pakou sa a, piske w ap mache, ou santi w kole, ou pa ka fè agoch, ou pa ka fè adwat. Hehey. Kèt mesye. Ou konn vle avanse yon kote ou vle ale ma sè, men ou pa ka fè ni agoch, ou pa ka fè ni adwat. Ou just rete wè w bloke kote w ye. Waw! Ou just rete wè ou bloke kote w ye a. Men menm nou maten an pa okipe w de kote w bloke a, paske Bondye li menm li la ka li ka debloke w. Yes, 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 yes. Bondye ka li ka debloke w pou sa. Paske pandan ou bloke nan pozisyon w ye a, men gon fason Bondye li menm li kapab leve w nan pozisyon sa. Paske gen de fwa, ou santi w mare la, e gen kèk fwa, jan w mare a, pa gen pèsonn moun ki kapab fòse w pou soti la, sèlman Letènèl dèzame. Epi kapab konprann la mwen di, pandan pèp la ap bloke nan wout la pou yo kapab jwenn nan sòti a, e lesyèl li menm pral fè entèvansyon pa l pou l kapab ede pèp la sòti kote li ye a. Menm nou maten an, gen de fwa ou bloke yon kote, tout se pou glwa Bondye, tande. Se pou glwa Bondye fò w kole kote w ye a. M ap pale a yon moun la k bloke nan yon maryaj, yes. Santi m ap pale a yon moun la k bloke nan yon relasyon maten an. Santi m ap pale a yon moun la k bloke, ki bloke, ki bloke maten an. Santi m ap pale avèk yon moun la ki bloke nan yon bagay la. Yon dosye w ye ladan l ou bloke. Men min nou maten ou pa bloke san rezon ma sè. Ou bloke tout pou glwa pou glwa Bondye. Paske jan w konnen w bloke a, se ou k retire tèt ou la, w ap panse se ou menm ki bon bagay la. Ayayay. Jan w konnen w bloke a, si w sòti la konsa, jan w te vle sòti a, sòti konsa, glwa Bondye p ap p ap manifeste. M pa konprann si nou konprann sa m di a. Gen de fwa, ou menm antanke chofè, pa egzanp, m konnen lè m ap kondwi kamyon, gen kote m konn rive m konn fin pake. E kote m pake a, de koyensidans, youn vin pake devan m, banm. Apre sa, yon lòt vin pake dèyè m, banm. Men m rete nan mitan. Men lè m rive pou m deplase, m ka fè bak, m pa ka fè bak. M ta fè avan, m pa ka fè avan. Sèl sa k pou delivre m pou m soti la, fòk se youn ladan yo ki pou sòti. M ap pale avè w se maten. Kote w rive w bloke nan chemen an. Men bloke ou bloke la, se pou glwa Bondye kapab manifeste. E tout sa k pral fèt pou m fè w soti kote li ye a, fòk se lòt chofè a ki pou rantre nan dosye a. Waw! Maten an m ta renmen konprann nou la wi. Gon bagay Bondye pral fè pou ou. Men kote w ye a pa enkyete w de la paske Bondye ap mete w deyò. Bondye ap mete w deyò! Menm jan w wè bagay yo bloke, Bondye bout ap mete w deyò. Waw, li fè midi. M pral al avan pou sa. Sa vle di gon moun ki kole maten an la. E piske w kole maten an, min nou lesyèl ka mete w deyò, ka mete w deyò. E pèp Bondye a rive sou wout la paske yo bloke paske lame a anfas yo, epi tou lènmi an ap avanse sou ap avanse sou yo. M ap pale avè w se maten pou m di w, lènmi an ap avanse se vre, men Bondye kite sa rive. Tout se pou glwa kapab manifeste. Pa okipe moun k ap panse mal de ou menm. Yo ka imilye w se vre, yo ka entimide w se vre, men gen benediksyon nan entimidasyon sa a. Yeah. Gon bagay ou ka pral jwenn la ki pral pote yon solisyon pou ou menm. Sa vle di maten an, pandan w bloke la, yo kapab di byen ke men li kole la, pa gen anyen li ka fè non. Bagay la pa ka avanse ankò. Men maten an gon bagay ou kapab fè. Paske lè w rele Letènèl, Letènèl ta tande. Lè w priye Bondye, Bondye. sa m vle w konprann ce matin. Pandan moun yo ap pale mal, nou p ap ka debloke kote w ye a. Nou p ap ka soti an avan avèk Betani. Men o non de Jezi, lè m rele Letènèl ap tande. Lè m rele Bondye, l ap pote m sekou. Men nou maten an, pa entimide w de lènmi an, tande. Pa entimide w de baka sa. Pa entimide w de vye panse sa. Kite Bondye aji, l ap mete w deyò. Bondye ap mete w deyò. Sa fè m pral konprann sa. Pandan sèl sa m kapab konprann sa, m pral di byen, si m la toujou, Bondye gon jan l ap mache avèk desizyon an, ou konprann? Bondye gon fason l ap mache avèk bagay la, paske Bondye li menm li gen fason l fè. M ap konsilte Filipyen premye le vèsè 12, sèvitè pral di byen, je veux que vous sachiez, frères, que celui qui m'est arrivé a plutôt contribué au progrès de l'évangile. Sa se yon lòt bagay l ap mache la. Pandan ki ap pale pou di byen, men frè a kole la, jan l t ap bat kò li, li te di se li ki pi ka dirije, se li ki pi ka preche, men l kole la wi. Enhen. Se li menm ki pi byen plase, se li ki pi beni, se li ki gen plis lajan, men l bloke la wi. Vin tou maten an, souvan gen bagay ki rive, tout kontribye pou le byen de levanjil. Se kon fason ye, si se ou menm ki retire tèt ou soti, ou pral fè glwa pou ou menm. E jan m t ap santi m t ap di talè a, lè m kole konsa nan mitan de kamyon yo, si se mwen menm ki fè ti bak mwen, m fè kout volan m soti, m pral konnen paske m se gwo chofè, m te peye anpil lajan pou m te siriyèl la, M pral di se paske m se gwo chofè. Men Bondye fè l konsa. Li fè lòt la kanpe devan, li fè lòt la kanpe dèyè. Mwen menm nan mitan, m pa ka fè yon pa. E tout sa k pou fèt la, se Bondye menm ki pou ale jwenn nan chofè a, kote li anndan, swa nan beny nan, swa l ap achte bagay la, pou l kouri soti, pou l vini, lè l vini pou l wè m bezwen sò, m bezwen soti. M ap pale avè w maten an, pou kote w bloke, pèsòn moun pa ka retire w ladan l. Moun ki ka retire w la rele Bondye, e sa pèp Izrayèl pa t panse pandan y ap mimire nan dezè a. Yo di, Gade, men Moyiz ban mwen, li vin lage m la pou m mouri la, kote m te ye a, m pa t fè anyen, m te ka rete la toujou, m t ap viv byen. Kouman l mennen m la pou m vin mouri? M vin di w maten an, ou p ap mouri la, tande, paske Bondye w la a se yon Bondye ki reyèl. E konsa, pèp la vin konprann. Reyalite sa a k ap pase nan espas sa a pral di ke e tout sa kontribye pou le byen de levanjil la. E fason w bloke nan ministè ou, li kontribye pou le byen de levanjil la. E fason w wè moun ap pale w mal nan ministè a, m ap pale avè w wi pastè la. E fason moun ap pale w mal nan ministè a, tout kontribye pou le byen de levanjil. M ap pale a yon dyak la maten an wi, m ap pale avèk yon dyakonès la wi, m ap pale mizisyen yo wi. Pou fason ou wè w bloke nan ministè w la, men tout kontribye Pou le byen de levanjil li ye. Paske pa anyen w fè. Dayè se yon moun ki toujou prè pou pote èd ou a legliz la. Men vwasi, se ou menm y ap pale mal chak jou. Pa anyen w di non, pa anyen w fè non. Men ou yo pi pa vle wè. Men m vin di w maten an, tout kontribye pou le byen de levanjil. Tout kontribye pou le byen de levanjil. Konsa sa va montre byen m pral di byen. Pandan ènmi an pa vle ou fini avèk tout bagay sa yo, se pou w veye avèk farawon yo maten an. Amèn. Veye avèk farawon paske farawon yo toupatou. Amèn. Yes, I'm talking to someone this morning, I feel that. E gen mwen wi, farawon yo tout kote. Fa, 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 farawon yo. Farawon yo toupatou. Veye w avèk farawon yo. E sa farawon te fè? Li reyini sòlda l yo pou l al lage dèyè pèp Bondye a. Gen de fwa w pa konprann jan w wè Senyè te atake w la. E pa san rezon l atake w non. Se yon miltiplikasyon de sòlda lènmi an fè wi la. Pou l vin atake w jan l atake w la wi mafrè. Ou menm masè, jan w wè l vin sou ou a, e pa senp li vin sou ou konsa non. E pou w veye w avèk farawon sa yo. Sispann entimide de sa ènmi an ap di w. M pral konprann la, m pral di byen ke, ebyen si m pa konprann bagay sa la, Gon dènye etap m pral wè nan Filipyen premye li vèsè 13, li pèp la pral, vèsè 13 pral kòmanse kontinye pale, li pral di byen ke gade wè bagay sa fin pase, men piske l fin pase konsa, ebyen li kontinye levanjil la, men kounye la se pou l fèt, mwen byen kontan l fèt konsa, paske konsa tout sòlda yo ap konnen ke se Bondye m nan bon. Bondye, y ap konnen pou ki rezon ke m te nan prizon an, y ap konnen pou ki rezon ke m met la m ye a, y ap konnen pou ki rezon yo pa vle m avanse ankò a, men tout se pou levanjil la. Se pou levanjil la. Yo pa vle wè m nan se pa pou anyen, se pou levanjil la. Yo pa vle wè m nan mezon se pa pou anyen, paske m ap preche yon trinite nan mezon. Amèn. Yo pa vle wè m nan fanmi an, paske mwen pozisyon m kenbe a, moun pa prale m agoch, moun pa prale m adwat, mwen m ap avanse devan. E tout sa pral montre, e pèp Bondye a santi ke kote l mare la a, pa gen pèsòn k ka mete l deyò. E l pral vin reyalize, e tout sa fèt se pou byen Bondye, e pou kapab manifeste, pou lòt yo kapab konnen se Bondye k Bondye. Jan m t ap esplike maten an nan lekòl la, m t ap montre nou ke se pou n fè sa pou pwomès la, konprann pawòl la, obeyi a pawòl la, e pou nou pa wè, pou tout moun kapab wè ke nou se kretyen. E bagay la la maten an ki pase la, nou pral wè, pandan ke m bloke nan pozisyon m ye a, nan imilyasyon m bloke, pandan y ap pale mal m bloke, pandan yo pa vle m avanse m bloke, nan travay la m ta pran pwomosyon wi, men m bloke. Men min nou maten an, ou bloke, tout se pou glwa Bondye manifeste. Paske si w pa t bloke kote w bloke a, yo pa t janm konprann ke w se yon sèvant Bondye. Alelouya. Si w pa t bloke jan w bloke nan travay la, bòs la pa t ap konprann ke w se yon sèvant Bondye. Li pa t ap konprann ke w se yon sèvitè Bondye. Paske l panse si w pèdi djòb sa, lavi fini pou ou menm. Paske l panse si w pa fè travay sa ankò, ou pa gen anyen ou ka fè nan lavi w. Men m vin di yo, tonbe dyab, paske sa w di a, se pa sa Bondye pa m nan di. E moun k ap mache avè m, ou pa ka pèdi kouraj. Moun k ap mache avè m pa ka rete nan desepsyon tout tan. Moun k ap mache avè m pa ka rete tèt bese. Fòk li leve byen wo. Paske Bondye pa m nan se yon Bondye ki pa manje kouraj moun. Sa pèp la pou konprann. Rive devan lame a yo bloke. E lame Farawon ap avanse sou yo. E Bondye pral fè l konsa menm, li andisi kè lènmi an, e pou l kapab konprann, pèp la kapab wè vre, moun k avè yo a se li menm ki rele bon Bondye a. Farawon lage dèyè mesyedam yo dan le dezè, e yo rive la bò lanmè a, yo pa ka travèse ankò paske lanmè a bare yo. Ou konn w ap kouri defwa, moun ou panse k pral ede w la, se lè w jwenn plis pwoblèm. M ap pale avè w maten an, men pa okipe w tande, paske Bondye w la ap retire w ladan l. Sa k vin pase a pèp la, e piske l pral rive, e la m pral jwenn nan le vèsè 13 la, e la Moyiz pral reponn a mesyedam yo, pandan y ap mimire, l pral di, Moyiz reponn pèp, li di, Ne craignez rien, ayayay, restez en place, m ap pale a yon moun maten an, ne craignez rien, restez en place. Ne craignez rien, restez en place. Yo pale w mal se vre nan legliz la, restez en, ayayay m pa renmen legliz la non. Yo imilye w se vre nan legliz la men restez en place. Yo pale w mal pou paske w ap jwe mizik la, men min ou restez en place. Yes! Restez en place. Moun k ap delivre w la, li rele bon Bondye. Li pral di a Moyiz, di pèp la yo pou mwen konsa, gade, Ejipsyen sa yo nou wè la a, talè konsa nou p p p p p alelouya, nou p ap wè yo ankò nan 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 nan. Nou p ap wè yo ankò. I feel I'm talking to someone. Gade moun k ap pèsekite w la. Ou wè nan maryaj sa w ye a, ou p ap wè doulè sa ankò tande. Rete an plas. Kite Bondye konbat pou w tande. Pa fè moun al fè pou w tande. Pa fè moun al gade pou w tande. Men rete ba sèl Bondye. Rete la. Reste an plas. Ejipsyen sa yo wè la, talè konsa w pap wè ankò. M vle di w maten an pou m tèmine avè w, kote w rive la, ou pa ka fè bak dèyè ankò. Eyy! Kote m rive la, m pa ka tounen dèyè ankò. Mwen deja devan, mwen pa tounen dèyè. Paske Bondye pa m nan, li ba nou yon espri, wi. Li pa ba nou espri de pè, men li ba nou espri de pwisans, yon espri de fòs. Sa menm pral kon pral di byen, Je puis tout par celui qui me fortifie. Ou kapab gen tout bagay akoz de la parole de Dieu. E piske Bondye avè w, Pa okipe w, tande. Ejipsyen sa yo, talè w ap wè yo ankò. E pou m kontinye tèmine avèk ou, m di byen, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Nan dosye w ye a, pa gen anyen ou ka fè, men rete an silans. Pandan m te kole nan mitan de truck yo, m pa gen anyen m te ka fè, sèlman m gade le silence, m rete pou m tann Bondye voye chofè a vin move pa l la. Amèn. M ap pale avè w maten an, pa entimide w. Gade le silence. Gade le silence, paske distans ou rive a, ou pa ka tounen ankò. Ou deja devan. Ou deja devan deja. Ou deja devan deja. Bon, pou mizè ou pase pou rive kote ou ye a, ma sè. Ou menm, mwen. Yeah, ou menm menm. Yeah, ou menm menm avan m ap pale menm. Pou mizè ou pase pou rive kote ou ye a. Aprè anpil goumen, aprè anpil aksyon ki fèt, nan Bondye ap konbat. Kounye a ou pa ka fè bak ankò. Vin nou pa okipe moun. Gade le silence. E Bondye li menm pral konbat pou ou. Pa entimide w de jan ènmi ap pale. Men pa bezwen panike w. Bondye gen kontwòl dosye yo. E pandan ke lènmi an ap fè plan, pou l fè w konprann kote w ye ou ka rete ladan l. E pou di yo tonbe baka, paske m ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Pa panike w. Pa panike w. Sa fè lontan w ap panike w anpil de aksyon sa. W ap panike w de jan lavi a ap mache pou ou menm. W ap panike w de jan w nan doulè chak jou. Men m vin di w maten an, pa panike w. Bondye an kontwòl dosye a. Se vre, yo lage dèyè w. Yo fè fos temwanyaj sou do w. Yo di w fè bagay ou pa janm fè. Yo di w di bagay ou pa janm di nan lavi w. Men nou maten an, pa panike w, paske Bondye an kontwòl bagay yo. Ke Bondye kapab kontinye beni w, ke Bondye kontinye gade w, ke gras la rete kouvri w.